Madame la représentante du ministère des Affaires sociales, en l'occurrence Kerlène Dubois, Monsieur le représentant de la mairie, représentant du BDS, les autorités religieuses, les autorités civiles et politiques, militaires, le staff administratif de CEMML, le corps professoral, honorablissime parrain et marraine de la cinquième promotion, mais première promotion pour l'annexe de Savanne Carré, Mesdames, Messieurs, parents, amis des gradués, la presse parlée, écrite et télévisée, y compris les médias autonomes. Ce qu'il y a de beau, l'apprentissage, c'est que personne ne peut vous enlever. En effet, en ce grand jour qui marque la cérémonie de graduation de la cinquième promotion dénommée Alain Ducasse, mais la première promotion pour l'annexe de Savane Carré. Cette promotion, comme je viens de vous le dire, est dénommée Alain Ducasse. Beaucoup de personnes ont contribué à la cérémonie de cet après-midi. Elles ont droit à notre reconnaissance et nos remerciements. En vos noms, chers récipiendaires, je présente mes plus vives félicitations aux brillants professeurs qui ont habilité par les enseignements à franchir cette étape de votre vie. Ces compliments, je les étends au professeur Joseph Edland, Pierre Johnsley, Joseph Jean Wesley, Madame Manouz Jean, Maître Gabou, Gabi et Séjour Wandley, qui ont la stature de professeur qualifié avec une mission académique bien remplie. Leur valeur constitue pour vous, chers récipiendaires, une référence pouvant éclairer sur la voie tracée par Alain Ducasse. Vos parents ont droit à nos éloges et nos compliments, eux qui ont dû consentir de grands sacrifices pour vous rendre capables de voler aujourd'hui de votre propre aile. J'apprécie à sa juste valeur les sacrifices que vous avez consentis pour parvenir au moment de bonheur que nous célébrons aujourd'hui. Par votre constante détermination, votre acharnement au travail, votre promotion a enregistré des résultats excellents. Le diplôme qui vous sera remis consacre votre mérite. Je renouvelle mes vives et chaleureuses félicitations, chers récipiendaires. Dès aujourd'hui, il faut vous préparer à réussir votre vie professionnelle et à justifier les espoirs que vos parents, vos professeurs et l'ensemble de la société haïtienne ont placés en vous. Il vous faudra prendre par l'action fondée sur des convictions aux responsabilités professionnelles vers lesquelles vous conduit votre orientation académique et surtout votre vocation. Mesdames, Messieurs, les invités de marque, les invités d'honneur, les invités de classe, représentants de l'État, représentants du BDS, représentants de la mairie, les membres de la famille ici réunis autour de cette cérémonie de graduation et de collation diplôme. Mwen vle di nou ke yo pale souvan de la Nouvelle Haïti. Se yon lide, yon vizyon ke nou dwe o jou le jou travay sou li pou ke nou fè li devenir reyalite. Men sa dwe fèt nòmalman pa ledikasyon ki se baz yon sosyete. Si n ap konstate en ces derniers jours, pour ne pas dire depuis 2 ans et quelques mois, le pays en soi, li pris en otage par des gangs, des bandits armés, des kidnappeurs, des assassins, des violeurs ki kreye twoub nan sosyete ayisyèn nan. Men tout sa yo se rezilta de mank de responsabilite vi de moun ki ap gouvène nou yo. Piske anndan geto yo bezwen de travay ki dwe fèt pou pèmèt aske jèn yo, yo pa kenbe zam, men yo genyen plito yon metye ki kapab itil yo. Si Leta te envesti dabò anndan katye popilè yo, jan m sot di l la, nou pa t ap genyen otan de gang, otan de bandi ke n genyen atravè le peyi. Men, lejète Leta fè ke nou gen rezilta sa a. E jan parenn pwomosyon an sot di l, twal Pòtoprens aktyèlman la a, se yon kastèt chinwa. Paske pase pa Gonayiv, w ap jwenn yon gwoup gang, pase pa ri Anbalè, w ap frape avèk yon lòt gwoup, e rive Pòtoprens, se yon sere pou sèkle. Men m vle di nou ke si n ap pale e nou vle aske yon nouvèl Ayiti posib, fòk omwen, ou menm ki la kòm etan paran, ou menm ki la kòm etan reprezantan Leta, ou menm ki la kòm les membres de la famille, y compris donc la société civile en général, fòk nou enskri nou nan yon demach pou ke nou fòme tèt nou. Fòme tèt ou se aksepte fè le nombre de sacrifices pou al lekòl. Pou ke ou di paran w nan 5 a 10 ans m ap sòti nan depandans ke m ye a. Paske jiska mentnan gen de moun ki gen 30 ans, ki gen 40 ans, men ki sou kont paran, k ap tann paran bouyi pou ba yo donk yon moso manje. Men si w ta aksepte, ou vin nan CMML oubyen w al nan lòt lekòl pwofesyonèl, w aprann yon metye, je vous garantis ou t ap sòti nan eta depandans lan pou vin endepandan de tèt ou, paske w ap ka ba tèt ou manje, w ap ka bay bren. E se travay sa a, CMML, ki fonde depi premye desanm 2018, nou enskri tèt nou pou nou fòme moun pou lòt lekòl yo, pou n sòti nan delenkans, pou n sòti nan kesyon rabòdayis, pou n sòti nan jwe domino, nan jwe kat, pou n pa enskri tèt nou nan asasine moun, kidnape moun, pou ke nou vin itil sosyete a. E se travay sa ke n ap fè. N ap travay avèk bokou de fikasite. N ap travay pou pèmèt aske nan 5 an, nan 10 an, nan 25 an nou fòme plizyè kowòt de pwofesyonèl ki byen kalifye, ki chevwone, k ap kapab sèvi peyi a. Madam Edlande Joseph, l'infatigable de cette institution, e li te nan nevyèm ane, si je ne me trompe pas, lè l te ap al aprann kwizin. Li fè 2 zan e kèlke mwa, e lè l rejwenn avèk mwen pou. pou pataje ide ke l genyen pa rapò a kapasite l, li di m ann eseye. E nou eseye, rezilta a te kòmanse vini malgre genyen dekourajman, pa gen moun ki ede nou, se grès kochon an k ap kuit kochon an, men nou batay jiskaske nou rive nan senkyèm pwomosyon e nou elaji kad la pou n di ke moun Nòdès yo, yo genyen plas yo nan sosyete a e fòk yo goute nan sa SEML ap bay lan e c'est pour cela, sur la demande de, m pa vle di ma grande sœur, m toujou vle di ti sè mwen, piske se mwen ki gason, donk Elina Pierre ki te di mwen, Aprè yon travay yon moun te mande pou n fè pou yo, lè m wè otan de difikilte ke m te genyen pou n transpòte yo, gato yo, kremas ke n t ap fè pou moun yo, limonad, isi a se te vrèman difisil. Men n di si nou prezan nan zòn nan, nou fòme de moun, m panse ke p ap gen difikilte pou se limonad yo al fè demann nan, men moun nan zòn nan ap jwenn resous yo. Et c'est pour cela, SEML, atravè yon kou nan vakans dete, nou te lanse lekòl la avèk 54 moun. Bagay la te trè difisil. Men mentenan, nou gen yon kantite ki rete, ki pwal sèvi kominote a, ki pwal sèvi peyi a. E m te di tèt mwen, m pa kite lekòl la sèlman nan Savann Kare, fòk omwen n al chèche lòt jèn ki bezwen mete yon bagay nan tèt nan. Mwen desann Pòlèt, m ale Fayeton, lè m ap monte Dòlval, gen moun ki di m ke dirèk ou kaskadè, m di m kapab, paske m kondwi machin nan mòn nenpòt jan l te ye a, m ap sakrifye m. E pou SEML, pa gen sakrifis ki enposib pou mwen. Mwen fè tout travay sa yo, m al nan maketing, m al nan lekòl yo, m al nan legliz, mwen rankontre avèk pastè yo, yo ban m espas, m pale. Pafwa m fè wout yo se avèk yon ti galon dlo. M konn pè tou si motosiklèt mwen pa pran pàn gaz avè m. Men, m ale kanmenm. Nou chèche de moun, nou bay responsab pou nou e nou bay rezilta ke n genyen pou pwomosyon 30 lan. Sètadi, nan 7 mwa ankò, w ap retounen isi a e Pastè Jovenel p ap gen kote pou l mete moun nan espas sa fredi. Paske nou pral gen de moun kanmenm ke n ap fòme ki pral ankò itil sosyete a. E pou sela, mwen mande nou pou n kapab bat yon gwo bravo pou la pwomosyon sòtant nan denome Alain Ducasse. E ankò yon fwa, mwen espere ke nou pa fatige avèk mwen. Gen de moun k ap sòti Dòlval pou yo vin la. E lè m gade mòn nan m fè l a motosiklèt, y ap desann a pye. Lè m desann Dat Salin, mwen gade pakou l pou yo rive Savann Kare. Idem pou moun ki Fayeton, ki Kòlèt, k ap sòti Malfeti, Tèrye Wouj pou yo vin lekòl la. E m panse ke yo merite apresye e felisite. M ap mande nou silvouplè, apresye la pwomosyon an 30 pou mwen silvouplè. Edikasyon nòmalman, jan nou tout konnen l, jan m ap di l, jan pastè James Lee, animatè lan, li di l, se baz sosyete a. Men pou Olivier Reboul, li wè l nan yon lòt fasèt. Li di ke l'éducation, c'est l'action qui permet de développer ses aptitudes professionnelles et physiques, intellectuelles, ainsi des sentiments moraux dans le but d'atteindre autant possible sa tâche d'homme. Il termine pour dire, c'est le résultat de cette action. Tout le monde, un jour, a besoin d'un conseil, d'un constat, d'un contact ou d'une simple conversation. Dans la mesure du possible et de manière rationnelle et méthodique, CML, le complexe Ndanka Maison Ménagère de Limonade est à votre disposition. Dans le cadre de la formation professionnelle et notre devoir envers les autres, CML vous promet de vous assister de nos conseils désintéressés toutes les fois vous en avez besoin. La réussite professionnelle est basée sur des valeurs, sur des cardinals. qui devront être cultivées sans relâche. La discipline, la ponctualité, l'assiduité, la rigueur, l'excellence, l'humilité sont des qualités que vous devez cultiver si vous voulez réussir dans ce secteur. Travaillez avec force et conviction pour réussir. Puisez du plus profond de soi cette force qui permet de continuer et d'accepter des sacrifices de tout temps. Cherchez à être les meilleurs sur le marché du travail et dans le monde professionnel. Que tous mes vœux vous accompagnent, chers gradués, dans vos premiers pas professionnels, des vœux de succès dans tout ce que vous allez entreprendre. Soyez des exemples dans la société haïtienne et à travers ce monde. Soyez créatives et novatrices. Soyez courageuses et ambitieuses et fières, sans arrogance. Soyez des professionnelles responsables, heureuses et épanouissantes. Je vous souhaite à chacun et à chacune d'entre vous le plein d'accomplissement. Enfin, je vous souhaite vivement que les diplômes de la promotion Alain Ducasse soient parmi des héros anonymes qui feront surgir cette Haïti de prospérité et de bien-être à laquelle nous aspirons tous. Vive la promotion Alain Ducasse, vive Haïti et vive la société haïtienne. Je vous remercie. La cérémonie s'avance dans sa fin, mais maintenant, on doit auditionner. De CEMML, distingués membres de la direction, distingués invités, chers parents, très chers récipiendaires, chers amis de la presse, mesdames, messieurs. L'amour de sa patrie et l'amour professionnel cristallisent une source de bonheur. Celui ou celle qui souhaite s'épanouir pleinement éprouvera le désir de donner et de se donner. Générosité et bonheur sont corollaires. Vous pouvez être fiers de ce diplôme et de votre formation qui vous donne un atout important pour votre vie professionnelle. Il faut remercier tout d'abord le directeur Pierre Joanne, ainsi que Madame Eudelin Joseph, l'administratrice de l'école, pour avoir mis sur pied complexe et délicat maison ménagère de limonade qui a son annexe ici à Savane Carré. Ils ont consenti de grands efforts afin de donner leur support social au sein de notre communauté. Et surtout, cette école est reconnue par l'État haïtien, spécialement le ministère des Affaires sociales et du Travail, qui gère les écoles professionnelles du pays. Alors, ce dit ministère me charge de venir dire au grand public qu'il est très fier de vous. Et pour cette raison, je vous demande d'applaudir le directeur et madame l'administratrice, qu'ils se mettent debout, s'il vous plaît. Faisons un bond pour aller rejoindre les autres membres de la direction et du corps professoral. Mettez-vous debout pour être vus et salués par tout le monde. Les cours culinaires professionnels et même votre famille avec de nouvelles recettes et de leur faire découvrir de nouveaux plats. La pâtisserie désigne à la fois certaines préparations culinaires sucrées à base de pâtes. Je vais vous dire quelque chose en créole. Lè yon moun chwazi aprann yon metye manyèl, tankou karelaj, elektrisite, dekorasyon, plonbri, kouti, kwizin, kosmetoloji, elatriye. Ou di tèt ou, ou vle pou bous ou toujou gen lajan. Moun konsa se dòmi pòv, leve rich. Paske a nenpòt ki moman, yon moun ka rele w pou yon travay de cuisine, de cosmétologie et autres. Qui veut dire, lè yon moun chwazi aprann yon metye pwofesyonèl, se trè byen. Sa nou dwe toujou konnen, nou dwe toujou ap fè rechèch pou nou ogmante konesans nou. Pa rete nan kabann, bouske lavi jouk nou jwenn sa nou bezwen. Se pou nou fyè de tèt nou. Un grand merci aux parents qui ont supporté leurs enfants durant ce parcours. Le bonheur d'Haïti dépend des héros et non des zéros. Alò, mwen panse ke nou ka fè diferans ant ewo epi zewo. Ewo bare zewo yo pandan n ap montre sa n ka ofri, talan nou. Toujou kiltive sajès, sans de responsabilite pou kote nou pase, yo bay nou valè ak respè. Le bonheur s'écrit toujours au singulier, mais il se donne aux autres. Il est amoureux du pluriel. Cet amour inclut bien évidemment l'implantation de cette école professionnelle. Que les ondes du bonheur générées par votre graduation se propagent partout où vous portez les pas, à travers tout le pays et même ailleurs. À vous tous que j'aime beaucoup, je vous souhaite beaucoup de succès, bonheur et beaucoup d'amour. Merci. Maître Dubois Termin. Madame la représentante du MAST, Madame Kerlène Dubois, a placé ces mots dans cette cérémonie de graduation. Elle a fait ça de façon extraordinaire et c'est pourquoi, pour une dernière fois, je vous demande de l'apprécier, s'il vous plaît. Et maintenant, nous sommes presque arrivés au terme de.